Roody Roodboy ansanm avèk tout manadjè li, yo rantre lakay yo. Ok, yo rantre lakay yo. E se sa mwen gen la. Ok, etap, ok. Yo rantre lakay yo. Ok. Roody Roodboy avèk tout manadjè li. Manadjè an, yo rantre lakay yo. Mèsi Maestro Archie. Ok, yo rantre lakay yo. E se bon, kon di moun yo, L'éternel est grand, Dieu est grand. Ok. E L'éternel est grand, e pou Roody Roodboy, mwen fenk aprann. Alò, lè m di rantre lakay li, li kite lopital la. Ok, se sa k rele rantre lakay li, li kite lopital la. Donk, li anfòm, li, jan n te toujou di l la, li te an plèn fòm. E depi menm jou yo t ap deplase avèk Roody Roodboy la, li te di li menm li kapab kondwi machin li. Li te di li kapab kondwi machin li. Ok. Men gen yon lòt enfòmasyon. Gen de moun ki ekri m la, se de moun pwòch ki di m doktè a poko libere. Gen de moun ki di m li libere deja. Ok. Y ap eseye konfime sa pou mwen la trè rapidman. Men, dan lentèval pou kowonaviris lan, e wi, wi, e se sa. Bon, ok. Doktè Abita, e ok, ok. Bon, gen lè l rantre lakay li. Wi, e ok. Li rantre lakay li. Dakò, se t ap enpòtan, men ta sanble yo te kidnape doktè a pou l ta bay yon chèf gang. M gen enfòmasyon sa depi apremidi a, pou l ta bay yon chèf gang swen. E pou sa, paske nan echanj de tir, ebyen, chèf gang sa te pran katouch, se yonn nan rezon k fè yo te kidnape doktè a pou l ta bay chèf gang sa swen. Ok. Bon, ann swete tout bagay ok pou doktè Buta. Li rantre lakay li. Ann swete lopital la li pral vit relouvri pou retounen bay popilasyon menm sèvis la. M konprann.